konnen yo pa bay kouran, telefòn mwen pa t gen chaj. M t al lakay ou a, m pa jwenn ou. Se toujou konsa wi. Mwen, se mwen toujou ap rele w pa janm rele. Bon, w pa konn met minit pou mwen epi w ap vin. Ou bezwen m rele w? W pral bò machann pappadap pi devan la, w ap met pappadap sou telefòn mwen, m ap rele w. Bon, tout kòb m konn ba w pou achte pou met kat sou telefòn ou, sa w fè avè l? Yo fè frèch. Fè frèch, ok, ok. Se konsa wi. W ap gaspiye ti blòdè. Pa vre? Kareman. Ok. Nan, Jezi ap retounen, repanti, konvèti. Jezi ap retounen, Maranata, Maranata. Jezi ap retounen, repanti, konvèti. Jezi ap Tout moun ki reyalize ke Bondye fidèl. Kòman nou ye? Nou byen wi, e ou menm? Eskize m wi, paske mwen m t ap pale, m pa konn si m deranje nou. Bon, ou gentan deranje m pou ap di eskize deja. Ou gentan deranje m. Nou ka vle m fè yon ti pale ansanm avèk nou? Nan kisa w pot 3 minit ou an? Mwen anvi pale nou de Jezi maten an. Sa Jezi ye? Jezi li te mouri, li resisite e l al prepare yon plas pou mwen ansanm avèk nou. Bon, m pa janm wè l. Ok. M ka poze yon kesyon? Poze m ap tande. Ou pa konnen kowona egziste? M konnen l egziste, men m pa konn Jezi egziste li menm. Ou wè kowona? Kowona? Non, m pa wè l non. Ou ka manyen kowona? M pa ka manyen l non. Èske ou pa kwè l egziste? Wi, m kwè l egziste. E de menm tou. Ou pa wè Bondye, ou pa ka manyen, men l egziste paske l ap viv nan nou. Ah, e vre? Wi. Nou pa ta renmen aksepte Jezi maten an? Bon, koz sa? E ou menm demwazèl, ou pa renmen aksepte Jezi maten an? Jezi sa menm, yon bag maryaj li ye pou m aksepte l la? L ap fè w byen wi si w aksepte l. E vre? Wi. On rad? Ou kwè Jezi ap fè m byen tankou pantalon sou mwen? L ap fè w byen, depi m di l ap fè w byen. Jan Michel bèl la kounye a dam nan ap pale m de Jezi mesye. Jezi ap fè w byen. Ou pap regrèt non depi w aksepte l. Poko janm gen moun ki aksepte l ki regrèt. Wi men, kisa yo fè la menm? Sa yo fè? Si nou dakò m ap priye pou nou. Priye? Sa k priye a menm? N ap repete aprè m, n ap konfese Jezi se sovè nou, mèt e sovè nou. Bon. Sa w pral fè? Sa w pral fè? M poko fin kwè non mwen menm. Yon bagay ou pa menm wè l menm ap vin di m li egziste. Bon cheri sa di la manti vre non. M panse si m fè chemen sa t ap cho pou mwen wi. Paske ou pa wè kowona deyò vre, wè kòman l ap fè ravaj. Bon si w pa ka wè kowona pa ka touche m, m panse demen Bondye di an tou. N ap pran konsèy li di an sa w panse. Ebyen n ap fè sa. Glwa a Jezi, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Ebyen m ap priye pou nou. Alelouya. Amèn. Who will stand against the Lord? No one.